Dani m ap chache, men. Pa konn kilè, ki bò m ap jwenn misye non, men. Pa jwenn misye nan zòn sa, paske depi maten misye ap pale de yon chanpyona, bagay. Ebyen kapab sa bon, ou pa bezwen konnen. Fò m jwenn misye kanmenm wi, paske vrèman enpòtan pou nou la menm. Fò m jwenn misye kanmenm wi. Oh! Men maestro a wi. Men misye wi menn. Yo pap vin anmède m la non mesye, seleksyon nasyonal la ap fè kè moun kontan, kite m travay pou nèg yo pou m fè kè yo kontan back oh sa pase a pa nan mayo gologo sou nou mesye. Benè l ye. Se la m t ap tann nou an. Le lion de la tribu de Juda est de retour. Sa w di la bòdè? Sa w tande a, samdi 3 janvye 2026, Ann Pale Rara ap prezante nou Gwo Lobo Live nan Kalakou. Wi, samdi 3 janvye, depi l fè 6 è nan apremidi, Kalakou pral chofe! Bèl kout tanbou, bèl kout badboum, bèl amoni pral fè mi kala w! Vin kore kilti lakay! L'admission est fixée à 150 goud. Oh! Tout bann rara sa yo pou 150 goud sèlman? Ebyen sa son bouyon konnen men. M ap fè n sezi! Maestro Tirani ap sou sòl la, Samba Fortune ap sou sòl la, Dony di kiyès l ap voye pou li? Mete nou fre, fò n aranje n! Monchè, fò aranje w, machè, fò konfòme w. Pa bliye, pwogram sa patwone pa Saint Philippe Multiservice, Ronald Center Auto, Marenn Kerline Prévost, Renel Laporte, Patience Boutique, Zao Communication, Enjenyè Roussan, Gérald Fleurantin, Solidarité Zanmi Lakay. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 40 82 11 54, 36 70 66 84. Pa mache ak ti bòl, ap gen bouyon pou tout moun. Flanbo a nan men nou, vole pou pran l, vole pou pran l. Sandal fann sòtèy sa, m te pale w wi. Ak soulye kwochi sa ou pap ka.